nan tenten w ap pase. Pa tcheke m ankò, tande frè m. Pa tcheke m ankò, zanmi. Oh, oh. Ey, piti sa k gen la menm? Poze. Kote m ka jwenn yon ti te achte nan zòn nan la? M ap moutre w la. M ap jwenn anwo a? Yeah. Ok. Ay zanmi li ye menm kounya nèg la ap pase nan tenten menm pran tè di li bezwen achte. Ti nèg la ou bezwen achte yon tè. Kounya la m gentan achte 2 kawo tè sa la kounya la e materyo m ret la sèlman. Misye ap pran pòz egoyis li menm kounya la 2 kawo tè m yo la m rich. Ey Black, ou wè w t ap pran pòz fè rasis wa menm m achte tè a tande papa. Ou vin nwi m la ankò menn e pa sa monchè wè wè men. Sa k pase? Sa e papye a yo ba ou la? Oh men non sèlman yo ban m tè m epi yo ban m papye m. Oh!